What up guys, kòman nou ye fanatik Mizikalite yo? Mizikalite ki antre lakay ou pou yon ti bat bouch. So, jodi a nou vin pale de Mechans-T, epi nou vin pale tou de Fantom. Anvan n ale pi lwen, let's enjoy the intro, n ap tounen pou plis ti detay. Ok, let's go! Mizikalite, nan mizikalite, se nan mizikalite w ap jwenn enfo de kalite ak opinyon pèsonèl mwen oubyen deba ki merite l. So pa bliye abòne, kòmante e pataje. Bon, gen anpil moun ki pran bagay Mechans-T a pou buzz, gen anpil moun ki pran tou pou fè blag, gen anpil moun ki pa pran sa o serye ditou. Pandansetan, fanmi, zanmi Mechans-T, fan Mechans-T ap soufri, madanm Mechans-T ap soufri. So, m raple m byen lè Rockstar mouri, lè Rockstar te mouri, lè nouvèl la gaye, tout moun te panse ke se buzz, tout moun panse ke se te jwèt, tout moun t ap trip avèk sa. So, men mwen menm, oparavan, m pa t kwè ke misye mouri vre. Men apre, lè madanm misye vin konfime ke misye mouri, m te vin sezi, m te di, waw, kèt men, misye genlè mouri vre, men m di w la, men m te vin kwè. Men a tout sa, m te gen yon ti bagay nan tèt mwen, m ap tann pou m wè, paske yo te gentan soti flyers, yo te gentan soti flyers pou moutre ke misye pral soti album, se yon buzz bagay la, bagay sa, men m ap tann vre, lè premye novanm lan rive vre, pou m te wè ke si misye ap soti album nan vre oubyen mixtape la. E, bon, se lè sa, gen anpil moun k ap vin rann yo kont ke Rockstar pa la vre, Rockstar genlè nan peyi san chapo. Men se menm jan avèk Mechans-T tou. Wè Mechans-T ki te fè twòp tan e yo pa jwenn li. Sa vle di si misye te la, mwen menm pou mwen menm, m pa di ke e pa konfime, paske pa gen moun ki konfime ke misye ba. Mwen m di w la men, mwen menm pou mwen menm, e si Mechans-T te la, Mechans-T t ap gentan fè aparisyon l, e yon moun t ap gentan wè l. Mwen m di w la, so, li t ap kite fanmi l ap soufri konsa. Gen anpil moun ki di konsa ke se, oh, Mechans-T se t ap prepare l pou 2025, pou l te vin avèk album, li te konn ap anonse de ke Big Mech in 2025. So, sa vin koz ke anpil moun panse ke se buzz Mechans-T ap fè, anpil moun ap pran sa, yo pa pran sa o serye, yo panse ke se menm buzz la toujou. Mwen menm, m pa wè l konsa, m pa wè l kòm yon buzz, paske si se te yon buzz li te ye, e nou t ap gentan jwenn yon bagay ki konfime. Jan Ayisyen landjèz, ou panse ke pa t ap gen yon moun ki t ap gentan fè yon foto Mechans-T oubyen voye yon voice, oubyen yon screenshot, yon mesaj Mechans-T deja pou l te moutre ke Mechans-T la. So, si yo pa wè Mechans-T epi tout tan sa ki te pase y ap chèche Mechans-T tout kote, yo pa ka jwenn li, Mechans-T nan tout jounal yo pa ka jwenn li. Mwen menm, m ap di paix à son âme, m di w la menm, paske e sa l ye, m di w la menm, m konnen ke l di vre, men reyalite a di, gen anpil moun ki ta byen renmen ke se buzz bagay la ye vre. Mwen menm m ta byen renmen ke se buzz li ye, paske, yo, yon rapè, yon jèn rapè tankou Mechans-T, men bagay sa, men gen anpil bagay Mechans-T poko fè nan karyè l, men, m di w la menm. So, men, reyalite a e konsa l ye, men si Mechans-T te la, l te yon kote, menm ke se nan prizon l te ye, l t ap fè yon fason kanmenm pou l te prevni moun lakay li, manman l, papa l, yon zanmi l, yon sa m di w la menm, yon pwòch li. Men si tankou gen plis ke yon mwa k pase, e Mechans-T pa janm kontakte pyès pèsòn, se paske yo, gon bagay ki pa ale la, wè sa m di w la menm. Sa vle di, epi nou konnen ke misye te nan yon risk, e kote li te nan bato, pral pran bato, bagay sa, men nou konnen chèche lavi ka detwi lavi, sa vle di mwen menm, e tout pou tan sa pa janm gen nouvèl Mechans-T, e bon, m ta byen renmen vre lè 2025 lan rive, e se yon album Mechans-T vin lage, m ta byen renmen sa. Wè sa m di w la, e olye ke vi piti a ta pase konsa, wè sa m di w la, men si nou pa janm gen okenn nouvèl de Mechans-T, okenn anyen de Mechans-T, mwen menm, m ap di RIP pou Mechans-T, wè sa m di w la menn. E bon, m pa konnen, ou menm fanatik Mechans-T, fanatik Big Mech yo, n a di m sa nou panse nan kòmantè yo, paske mwen menm m plis kwè ke jan w wè li, anpil fanatik Jimmy Danger t ap an rèl lè Jimmy Danger mouri. Men sof ke yo pa t kwè ke misye mouri vre. Yo panse ke se buzz misye ap fè. Wè sa m di w la menn. Nan lè yo fin pran sa o serye wè ke misye mouri vre a, yo vin pa ka kriye ankò pou misye. Wè sa m di w la? Paske yo te gentan pran bagay la sou yon lòt lèl. Pandansetan, misye te mouri pou tout bon. Ou konprann sa m di w la? Se menm bagay sa Mechans-T tou ap sibi jodi a la. Gen anpil moun la ki panse ke Mechans-T pa gen pwoblèm vre. Panse Mechans-T se Etazini Mechans-T gentan ye. Mechans-T a madanm li, misye jis kache jis pou l ka kreye yon buzz tankou pou l ka jwenn yon atant 2025 lè l ap soti. Men, m pa kwè bagay yo konsa yo vre paske madanm Mechans-T ap soufri, fanmi l, papa l, tout moun ap soufri. Mwen menm m ap travay menm kote avèk yon kouzen Mechans-T, misye di m ke yo pa gen okenn anyen de bagay Mechans-T, yo pa konn anyen de Mechans-T vre. Sa m di w la, so, pa gen okenn enfòmasyon, sa m di w la, men sa vle di, mwen menm m pa fin kwè se yon buzz li ye, M pa kwè se yon buzz li, bagay buzz la, m pa kwè ladan. Konn sa m di w lan? Sa vle di, m pa vle pou nou pran bagay sa menm jan avèk bagay Jimmy Danger a, fò nou pran sa o serye. Menm lè ke m konnen ke petèt nou ka pa fè, donk ka pa ka fè anyen, tankou fanatik Mechans-T ka pa ka fè anyen pou sa, paske si sa gentan fèt, li fèt deja, wè sa m di w lan. Men, sispann avèk bagay sa n ap fè piblikasyon, bagay sa yo menm tankou, menm ke se chinwa, japonè, nenpòt sa n ye a. Sispann avèk bagay sa tankou n ap fè blag. So, li pa bon, men li pa fè sans, wè sa m di w lan, paske Mechans-T se yon ti jèn, misye, men misye poko menm gen, bon, misye ka gen yon 32 an, yon 31 an, wè sa m di w lan. Men, boure talan, men wè sa m di w lan, men sèlman ke misye te jis pa t eksplwate talan l byen, men wè sa m di w lan. Nan yon fason ke, paske misye se te toujou kanpe nan stil buzz la. E sa k fè tout moun ap wè, kounye a ap pa pran sa o serye, paske misye te toujou ap fè buzz. Moun te desann chak ane ke l ap fè yon bagay, fò l fè yon buzz. Nèg la, yon nèg fè bri kou sou tèt li ke li gen sida. Wè sa m di w lan? Sa vle di men, jan de bagay sa yo men, vin fè ke moun kounye a pa kwè lè w nan yon pwoblèm vre men. Men, si n ap byen rezone, byen analize bagay yo, m kwè ke Mechans-T, m pa kwè Mechans-T la vre men. Wè sa m di w lan, men Mechans-T pa la vre. Paske si l te la men, tout demach sa yo men misye t ap gentan parèt tèt li deja. Wè sa m di w lan? Bon, kounye a nou pral nan albòm Tololo Fantom nan. Albòm Tololo Fantom nan, gen anpil zanmi m ke m kwaze men m t ap mande yo, ey mesye, ki mizik nou renmen, èske track sa pa rive sou nou, bagay sa yo men, mesye yo di konsa, oh non, yo poko tande mizik, yo poko tande albòm nan toujou. M di bon mesye, sa k pase, poukisa nou pa tande albòm nan? Yo di, ah, Fantom, monchè men, Fantom fèk soti yon albòm, kounye a Fantom ap lage yon lòt albòm ankò, bagay sa yo men, y ap bay, yo pa pran sa o serye. E pandansetan, Tololo gen anpil bèl mizik sou li. Sa m di w lan, Tololo gen anpil bèl mizik sou li, mesye. M di, ah, mesye, men, ey, detwonpe nou, men, chèche ale, men, al bay Fantom love la, paske Tololo, albòm Tololo a, men, e pa ti albòm piti li ye, petèt, yon moun ka di, ah, li pa tèlman komèsyal nan sans pou mizik hit, bagay sa yo, men, se yon albòm, an jwèt konsa, papa. Se yon albòm ki mande w reflechi, wè sa m di w lan, men. Wè sa m di w lan, se yon albòm ki ka touche w tankou wè li, pou mizik Tololo yo, se yo k pou rive sou ou. Wè sa m di w lan, e pa pou rive sou yo non, se pa pou al chèche yo non, yo pou rive sou ou. Paske gen de moman w ap travèse men, epi ou tande mizik la, pandansetan w ap tande, ou gen kas nan zòrèy, w ap tande yon bagay, epi poum, Tololo a pa, yonn nan mizik yo pase men, yo, e lè sa w ap konprann, wè sa m di w lan men, oubyen lè w ap viv yon moman, wè sa m di w lan men, e lè sa w ap vin konprann de mizik, de bagay, wè sa m di w lan men, nan bagay Tololo yo. Men mwen menm, pwoblèm m genyen avèk albòm Tololo a, Fantom te sipoze soti albòm sa an desanm. Wè sa m di w lan men, an desanm oubyen, yeah, an desanm. An desanm t ap bon anpil pou misye. Poukisa se an desanm mwen menm, si m te nan staff Fantom, m t ap konseye l soti an desanm. Paske, imajine w, wè bagay Yo Hype la menm, Fantom Medès la, se pa ti bagay piti li ye, e pa yon bagay ki fèt ane sa, lè albòm nan soti a vre. E pa, nèg sa yo gentan gen 2 zan ansanm, y ap prepare albòm sa. Wè sa m di w lan? Paske, wè li, m te tèlman renmen jan bagay la fèt la, menn. Paske, wè, dabò, Fantom fè Medès al jwenn li, epi nèg yo fè yon amitye. Kreye yon amitye, aprann len konn lòt. Wè sa m di w lan, menn? Nèg yo viv ansanm. Wè sa m di w lan, menn? Pataje pou yo aprann len konn lòt, bay sa, bay nan respè youn pou lòt, bay anpil love, anpil lanmou, menn. So, nèg yo mete san yo, yo mete tan yo, mete kè yo nan albòm Yo Hype la, menn. E albòm Yo Hype la, se yon bèl albòm li ye, menn. Sa m di w la, menn. Sa vle di mwen li pa fin fè sans pou yon mwa aprè albòm nan soti pou Fantom gentan anonse yon lòt albòm. Sa se yon derespektan li ye, poukisa? Paske si tankou ou fè yon albòm pou kont ou, albòm nan e pa pou kont ou fè l, wè sa m di w la, men ou fè l avèk Medès, sa vle di ou sipoze respekte atis sa ou fèk pèdi tan sa, wè sa m di w la, men paske albòm Yo Hype la te ka fè plis bagay toujou, men, sof ke, m pa konnen sa k pase, m pa konnen sa k pase Fantom, men Fantom jis twò kouri pi twò devan, wè sa m di w la, men. Si Fantom te fè sa an desanm, menm ke lòt atis, lòt rapè te soti albòm nan mwa k ap vin la yo la, men. Si Fantom te soti albòm nan an desanm, Fantom t ap jwenn plis rezilta avè l. Wè sa m di w lan, m pa konnen si w la. Men pandansetan, di m, ki mizik prefere w sou albòm Yo Hype la, men? Mwen menm, mizik prefere m sou albòm Yo Hype la se Towo. Oh, mizik sa papa, men. Si w ap tande mizik sa sou bon kas nan zòrèy ou, men, non, m di w lan, men, ou bon kas nan zòrèy w ap tande mizik sa, mizik Towo a, men, brother, men. Yo, se gwo bagay, men. Mizik sa lou anpil, men, non, sa m di w lan, men, mizik sa se yon mizik, yo, e meyè mizik sou albòm nan, men, non, sa m di w lan, pou mwen menm, se mizik prefere m sou albòm nan. Ok? Towo, Fantom and Medès. Ok? So, enben, si w potko abòne, abòne a chanèl la. E sa p ap koute w anyen, sa jis ap pran yon segonn sèlman. E pa bliye like, kòmante, pataje videyo sa yon zanmi w. Ok? E se Boss Life ki te lakay ou pou yon ti bat bouch. So peace out.